Kidnapin nan, men kòman l fèt. Lè w wè ou soti bò plas la, ou prale, lè w soti bò plas, eskize m anpil wi, lè w soti, pataje l, pataje l, lè w soti bò plas la, ou prale Kafou Marasa, ou wè gon moto ap swiv ou avèk yon telefòn, fè yon ti kanpe. Menm, ou wè menm lè ou pa wè l ap swiv ou a telefòn, depi w wè, chak kote w pase ou wè gon moun a yon telefòn nan zòrèy li, ou pase bò plas la, ou jwenn yon moun avèk yon telefòn. Ou pase Kafou Lise, yon moun avèk yon telefòn, ou rive Kafou Marasa, yon moun avèk yon telefòn, tounen bak. E lè w tounen bak la, ou ka kouri antre yon kote. Ay, si w pa kouri antre yon kote, katriyèm rankont lan, e pran yo pral pran w. E m ap di w sa byen tou. Lè ke yo kanpe machin nan pou yo pran moun, kidnapin, kidnap moun k ap kidnape moun nan, li rele chèf, men chèf la rele, li rele sòlda. Chèf la rete anndan, li voye sòlda yo pran w. Lè sòlda yo vin pran w, yo konn fè mechanste avè w. Yo konn fè mechanste avè w. Sòlda a konn pran w, sòlda a, depi yo wè se voye yo voye, depi se, depi bòs la gentan rele, depi bòs la gentan, ok, depi yonyon gentan rele lanmò, lanmò gentan rele gaspiyay, gaspiyay gentan rele sòlda yo, li di sòlda yo depi nou kanpe machin nan li pa kanpe, vide bal sou machin nan, e konsa l ye. E sa yo di. E sa k fè, mwen menm Bondye te toujou pwoteje m nan bagay sa. M poko janm konnen kòmsi mwen menm, bon, gen yon lè m te friz yon machin, machin nan pa kanpe, m te tire sou li, m te trè sezi. M te trè sezi wi, epòk lè m te nan bagay sa m te trè sezi. Men, Bondye pa t voye m al nan bagay sa m te tiye inosan, ni tiye moun k ap fè yon bon travay. M pral moutre w kote Bondye pa t janm vle m fè bagay sa. E m ap sonje m te al nan yon gè. Se desizyon m pa sipoze toujou yon moun k ap pwoteje moun zòn li. Pase pwoteksyon an bon, m te ale pou m te pwoteje zòn pwofesè pral kraze yon lòt k ap pwoteje zòn li. Enben se la pa ta sipoze gen baz Ayiti. Menm. Sa k fè m di w pa ta sipoze gen baz Ayiti, fòmasyon pa m yo pran yo an chaj, pran yo an chè. Pase ou menm ou ka aprann, ou ka konn afè pa w, men sa m ap ba ou a, pa bliye Bondye te mete m chèf anvan, epi mwen pou m te vin pale avèk lemonn. Ou wè lè w wè lame Letènèl la li an difikilte, l ap fè wòch sot nan syèl la tonbe sou èlmi an. Aprann sa m ap di nou an byen. Ouvè lespri nou pou nou konprann sa m ap di nou an wi. E pa enkyete si ke m di nou, Bondye te voye m. Paske Bondye wè. Nou pa konn anyen k ap pase nan baz yo vre. Lè n ap pale, nou voye moute. Men nou pa konnen. M pral di w, fèt atansyon avèk zanmi. Depi w sot nan machin avèk yon moun, ou wè moun nan ap pede ekri nan telefòn nan, di moun nan non, n ap soti sispann ekri a. Paske menm moun nan avè w nan machin nan, li ka ba antèn sou ou. Ok. Bon m pale de antèn nan. Men sekrè kidnapin nan. Depi w wè chak kote w pase ou wè gon moun a yon telefòn sou wout li, silvouplè, foure kò w yon kote. E sa k fè, m pral di lapolis, depi w wè yon moun rele w, depi w wè yon moun rele w, li di w men l yon moto ap swiv li, pa tade, kouri, pote l sekou. Sa k fè m di w pote l sekou, paske lè w wè moun nan gon moto ap swiv li kèlkonk, ou wè moto ap swiv li sot depi Grantye, li rive Kwadèboukè, moun nan an danje. Depi w wè ou fè 5 minit yon moto ap swiv ou, kanpe. Ba moto a pase. E depi w wè, chak kote ou pase sou wout ou, ou toujou wè gon moun a telefòn nan zòrèy li rele polis. Sa m di w la m fini. Si w pa rele, e pa ou k pou ta an malchans sèlman, pou w pran lari a, epi chak moun ou kwaze bò lari a pou w jwenn moun yo avèk yon telefòn nan zòrèy li. Kidnapin nan sipoze fèt avèk 3 antèn. A 3 antèn. Li ka fèt menm avèk 8 antèn menm. Pase Lè w wè gon antèn k ap swiv ou sou yon moto, gon antèn k ap tann ou nan chak kafou w pase. E pou w rive kote pou yo rive pran w lan. Lapolis depi w wè ou pase bò lari a, ou jwenn on moun a telefòn nan men l, Ayiti pa bon, kesyone moun nan. M entèdi moun k ap kanpe nan lari fè apèl. Nan non Jezi gen tout pouvwa. Ou bezwen fè apèl ou, antre on kote, antre nan on kwen fè apèl ou a. Men, afè pawòl kanpe nan mitan lari ap pale pandan 2, 3, 4, 6, 7 minit la entèdi sa mwen silvouplè lapolis. Paske se Ti David k ap pale avè w. An non, paske m pral di w. M pral di w yon bagay. E gen yon, m pral swiv, m pral di nou yon bagay. Lè w wè ou bezwen rache yon pye bwa pou mouton kay, Ou bezwen, lè ou bezwen rache yon pye bwa pou mouton kay. Sa se rasin, sa se rasin pye bwa. Sa se tèt pye bwa, sa se branch pye bwa. Ou pa just koupe fèy yo non, sa se fo. Fo. Ou pa koupe fèy, ou pa koupe branch pye bwa. E ni tou, ou pa koupe pye bwa pou kite bouda. Sa se fo. Sa e fo. W al nan rasin pye bwa ki se vrè, ou rache l, ou rache l, lè w fin rache l, ou deboujonnen l la. Pye bwa sa, plasman sa w ka fè kay ladan l. Wi, pye bwa sa, plas sa w ka fè kay ladan l. E sa ke m ap di w, e kidnapin nan, li gen rasin an Ayiti. Pa janm kite yon moto swiv ou pandan 15 minit, pandan 10 minit, pandan 4 minit. Lè w nan machin toujou ap gad nan retwovizè. E sou wout, sou wout, depi pran fon payi, depi pran Sendomeng, rive anba Kwadèboukè, depi lapolis kwaze yon moun sou wout li, sou wout a telefòn nan zòrèy li arete li. Pase moun sa yo pa tèlman gen moun serye, pa tèlman gen moun serye nan zòn sa yo. Paske ou mèt wè moun nan, m pral di w, ti nèg ki pa gen zam nan men nan pi danje pase sa k gen zam nan men nan. Ti nèg ki pa gen zam nan rele antèn. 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 E sa k fè? Yè m te tande gen yon chèf gang ki t ap pale avan yè ki se Pè Lebren. Pè Lebren ki nan Big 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 Bwaye. Nèg sa yo se bòk lanmò, se bòk lanmò yo t chèch. Èske sa pa ret anpil jou pou yo mouri ankò? Sonje Yè m te fè yon live, m te pale ak lapolis, m di lapolis, e nèg 400 mawozo, bal yo pran fen. M pa di bal yo fini non, bal yo pran fen. Ok, pa bliye non menm, e m ap di nou sa, e pa tout moun ki, lè ke m ba nou yon enfòmasyon, li soti de bòn sous, paske e pa tout moun ki vle mizè a, e pa tout moun ki pa ta renmen peyi a mache byen. Tout moun ta renmen peyi a, e genyen ki ta renmen peyi a ret nan sa l ye a, genyen ki ta renmen peyi a avanse. Depi yon moun pa ka tande frè David, ou se farizyen, ou se sadiseyen, ou se skrib. Lamwatye ladan skrib yo, lamwatye. M pral di w, mwen menm sa m ap di w yo sot devan twòn. Ase mwen menm, sa m ap di w yo mwen menm, se aprann mwen te al prann yo. Se aprann mwen te al aprann li. Lè mwen, m te al aprann li. M te dakò manje brè, m te soti, m te dakò manje brè ladan l. M te dakò fè kay ladan l, men pandan m ap soti a kisa m soti? M sèlman sòti avèk 700 mil dola ayisyen pou m fè zèv, pou m separe, bagay sa, anvan m konvèti m gentan fin separe l. Sa vle di pou pa di kote sa ke m te genyen lè m te ladan l. Paske m pral di w, lè ke antèn nan bay kidnapin nan, antèn nan fè sa e pou mechanste. Gen dèfwa antèn yo konn pa menm jwenn kòb menm. M pral di w. Kidnapin nan gen 3 bòs. Li gen premye bòs la. L ap jwenn nan kòb la. Pase m pral di w. W ap pran 2 nèg nan pouvwa yo. W ap pran 2 nèg nan pouvwa. Lè ke yo t ap kidnape misyonè yo. M ap pran sa. Gwo bòs nan pouvwa oswa aletranje rele Vitelòm. Vitelòm rele Yonyon. Sa vle di, m pa konn moun ki rele Vitelòm nan, e Vitelòm rele Yonyon, Yonyon rele la, Yonyon rele kòlèg, ki se sòlda, kòlèg ale pran yo, kòlèg pote yo bay Lamò, ki se chèf baz la. E la, mwen menm antanke twazyèm chèf, m te sof konnen kòlèg, m te sof konnen Vitelòm rele Yonyon, Yonyon voye kòlèg, kòlèg Yonyon di pote l bay Lamò, Lamò menm remèt li avèk Gaspiyay, Gaspiyay remèt li, Bondye pou yo remèt li ansanm avèk sòlda yo, epi mwen menm, Yonyon di m pran chaj sekirite yo. Epi la, li te di Lamò pou Lamò ede m ba yo sekirite. Lamò pa t dakò, li te di Gaspiyay ede m, Gaspiyay pa t dakò. Mwen menm, m fè 59 jou, m ba yo vantilatè pou yo pran van, paske ou konnen te gen timoun. Epi m la, epi lè rezantan m ba yo vizit, epi m di yo kwè nan Bondye Chadrak, Mechak, Abèdnego. Ebyen se menm Bondye sa t sove m nan. Paske m te dakò rete san vantilatè, m te ba yo vantilatè, e m te dakò tou ba yo sekirite tou, e pou Lamò pa t tiye yo, paske l te di depi yo pa ka lage Yonyon l ap tiye yo. Ou wè sa m di w la? Mwen menm, mwen m te di non. Epi m te kwè nan Bondye m nan, m te di Bondye, moun sa yo se misyonè yo pa gen lajan, fè yo ale. Aprann sa, yn fwa pou tout. Ou p ap rive yon kote pou wè 50 moun, pou di tout 50 lan se kriminèl. Non. Bondye ap delege ajan l menm vin met nan mitan yo pou stope yo de yon seri de bagay. W ap swiv. Non sèlman m te sot legliz, m te al aprann yon seri de bagay m pa t janm konnen nan mitan nèg sa yo, e kounye a la, w ap kontwole kisa k ap pase la. Pandan m sòti, depi lè m sòti a, Bondye di m pou pwofetize. Voye wòch yo, lonmen non kay ki gang w ap voye. Ou pa wè tout nèg yo ap batay la? Enben, poukisa depi dat Ayiti ap priye, ou pa janm jwenn yon pwofèt ki anonse bon bagay pou peyi a e mal li ap anonse? Mwen menm, Bondye pale avè m fas a fas. Li fè m konnen tout premye pitit gason ki pa fè respè yo nan peyi a, tout ap mouri. Menm inondasyon ki te pase Lejip la, tout ap mouri. E sa k fè si w gen premye pitit gason w, ou wè l tonbe nan gang, li mouri, sa pa sou kont Bondye. Paske l voye pwofèt la pale, li voye pastè a pale, li voye predikatè a pale, li voye dyak la pale, li voye evanjelis la pale. Se pou tande. Mwen menm, m ap di w sa byen. Ou tande ki valè bòs m di w kidnapin nan genyen? Apre sa mwen menm lè yo mennen yo bon mwen, m byen jere yo. Si m pa t jere yo, yo pa t ap ka la. Se timoun yo te ka toufe, vantilatè m ap dòmi wi, m pote l ba yo. Poukisa m t ap fè l? M fè l pou tèt Bondye. Lè nou te wè malfwa a kanpe nan antèman an bò Vitelòm lan. Pataje la yon polis mwen silvouplè. Bò Vitelòm nan, li te di li pral met yon gwo zam nan chak tèt blan yo. Oswa l kite yon gwo zam nan. Sa, kisa m fè? Lè sa m di kyèt! M pap kite misye touye blan yo non. Lè konminezon pale fèt pou yo ta, kòmsi m ta di w kraze yo. M di non, e pa vre sa pa ka fèt. M di sa pa ka fèt. Enben se menm bagay sa jounen jodi, ki te rann mwen gon pakèt rayiman nan baz lan. Paske m fè 59 jou. M fè 59 jou m ap ba yo sekirite e se lè m al dòmi an y ale. E nou konn toujou tande m di sa. Èske w konprann sa m ap di nou an? E se menm mwen menm sa ankò ki fè pa touye ni lamò ni gaspiyay. Ou konprann sa m di nou an? Paske, espesyalman moun yo pa gen lajan. E misyonè yo, poukisa w pran yo? Pou mechanste. E ou di, e wa a fè konnen si yo pa lage l, yo p ap, blan blan yo pa prale. Ebyen, Bondye fè y ale. E konsa l ye wi, oke. Depi w pran lari, ou wè yon telefòn, yon moun nan te, yon chofè moto ap pede pale nan telefòn dèyè w la, rele polis. Depi w kanpe kote yon machann sosis, yon moun ki bò lari a, ou wè moun nan, depi lè w kanpe al nan telefòn, ou deplase l deplase dèyè w, rele polis. Se konsa l ye. E depi w wè, dayè moun pa fè apèl bò lari. Dayè mayigwen ap vole, ou pa konn mal, ou pa konn femèl, Ayiti, mayigwen ap vole, ou pa konn mal, ou pa konn femèl. Depi w wè moun yo, depi w pran lari, ou wè, ou gon machin trè sispèk dèyè w la, rele polis. Depi w wè yon machin vit tente dèyè w la rele polis. Paske machin le pli souvan machin k ap fè kidnapin yo vit yo tente. Pi fò machin nèg baz 400 mawozo yo tente. Pi fò machin Izo Ti Lapli yo tente. Pi fò machin nèg gang yo tente. Mezanmi prè pran dè prekosyon pou lè nap sòti. E lè nap sòti tou konn ki moto pou nou moute. Gen chofè moto ki visye anpil. E nou gon chofè moto ki sou wout nasyonal. Pou al Fon Parizyen an, misye rele Dadi. Misye son bèl grenn antèn. Ou konprann sa m di w la, misye son antèn, li rele Dadi. Misye travay sou wout Fon Parizyen an. Misye travay zòn Gran Tiyo, misye travay Kafou Brenn, misye rele Dadi. Li gon jwèt non rele granmoun pa jwe. Enben sa polis yo alèz avèl tou wi polis yo konnenl men polis yo pa janm konnen sil nan move zak sa. Ou konprann? Mwen menm m se nèg ki fè anpil byen nan peyi a. M te gon polisye yo te kidnape l pou y al touye l. Misye nèg nan zòn Tibe, misye rele Gadnè. M te lage l san kòb wi, san lajan m lage misye wi. Ou konn lè w wè se ti chèf ou yo fè yon bagay ou pa fè djòlè. M sof di le yonyon t fè lage l, pase ou pa ka lage yon moun san yonyon. M sof di le yonyon t fè lage l. Polisye Gadnè, misye rele Gadnè. Ou konprann, misye nèg nan zòn Tibe, misye nèg nan zòn moute anlè a, misye yon polisye, misye rele Gadnè. Ay lwa yo depi yo pran polisye fizye l. Tout polis ou wè te antre anndan sou pouvwa ke m te premye chèf lan, yo m stop sa pou yo pa fizye l. Te gon polisye ankò yo te pran nan mache a, Kwadèboukè. Nèg Joel yo ki te pran polisye sa, Joel la sòlda bout bouk janjan, ki te pran polisye sa, e sou yon ti yas blan. Yo pote l ban mwen, yo di touye l, m di non pa touye l. Ou tande? Te gon yon dam ki te sou yon amè, yon amè H3 ki rele Ruth. Ay nèg Vitelhomme yo te pote l anndan pou yon yo te di y ap touye l poutèt lajan yo te mande a yo pa t ka jwenn li, m te di non pa touye l. E menm amè sa, Yonyon te rele m, li te di Izo se kolòn li, Izo rele l, li mande l, li ba li l. M ba li l. Yo te pran 2 timoun Boje nan kadejak pou y al touye yo, yo pote yo ban mwen pou m touye yo. M pran yo, m fè yo fè 2 mwa prizon anndan. M pa touye yo. M lage yo, m fè yo ret nan zòn lakay la. E aktyèlman, m ap pale w moun Boje. Timoun sa yo, paran yo, yo ka reklame yo. Si yo vin lakay nou, si nou wè yo nan zòn nan pa touye yo, mwen ki te ba yo lavi. E m gen Loudi sou pouvwa pa m nan wi. M poko menm gen 2 mwa wè valè gras m fè. M pa t fè, m moute 20 desanm. M soti 6 fevriye, tande gras m fè. E tout lè m twazyèm chèf la m ap fè gras. Ankò. M gen Roody, on ti nèg Kwadèboukè k konn vann pyès moto. Misye konn vann pyès moto sou pon Dagou a. M pa touye l. Yo, Gaspiyay te pote l ban mwen, Gaspiyay li te pote l ban mwen, li te di se antèn li ye. Yon te di m touye l, m pa touye l. Sa se klè. Sa m ap di a bagay klè m ap pale a wi. E m te gen ankò. Te gen Manny G, on atis aletranje. Yo t ap touye Manny G, m te dakò pase nan plas li. Sa se klè. Poutèt Manny G, m te dezame pou 7 jou. Manny G a on atis. M te dezame pou 7 jou e yo rale zam sou mwen pou te fizye m pou Manny G. M di si pou nou fizye Manny G, fizye m pito. Sa se klè. E moun ki t ap fè touye Manny G a e paske m pa konnen l. Sa se menm kòmsi menm moun ki konn Manny G ki t ap fè touye Manny G. M di mesye bèl atis sa, bèl djed sa. E lè ke yo pral touye Manny G a yo voye koupe djed la nan tèt li. Sa se klè. Sa se klè. Yo voye koupe djed la, yo di yo pap touye l avèk yo pap touye Manny G avèk djed la. Yo voye koupe djed la nan tèt Manny G, epi nan aswè ou Manny G mouri. Sa se klè. M di si pou Manny G mouri mwen m pito m mouri nan plas li. Antanke twazyèm chèf. Lè lanmò di Yon di l touye Manny G, kòb la gitan bay deja, fòk Manny G mouri m di jamè li pa ka mouri. M ba Manny G lavi, pa gras Bondye met nan mwen an. Men poutèt Manny G m manke mouri. Menm Manny G wè m manke mouri pase yo vin mete m an otaj kont Manny G a kòmsi s on kòb m fè. Ki fè m ap plede pou Manny G konsa. Ka mande m fanmi Manny G, m pa konn fanmi Manny G. Mande m ki ras Manny G, m pa konnen. E menm Manny G sa tou wè m di w m manke mouri pou li a tou. Mande m ni, mande m, mande m, mande m ras li jenerasyon li jis kounye a m ap pale avè w la la m pa janm konnen. E pa nèg kòmsi m ta di w kijan m bon m on apèl tou. Malgre m te manke mouri pou li a. Men sa tou, m pa bezwen apèl nan men lèzòm tou. M te fè on bagay, tout gras Bondye se pou granmesi. M gen pastè legliz nway la ankò. Lavi, tout se moun m fè anpil gras. On moun pa ka pran rezo sosyo la, epi pou li di m te antre lakay li, m te fè kadejak sou pitit li. Plede pou mwen, fouye kò n nan dife. E si m se nèg ki te konn fè kadejak, m gen temwen, m gen wit, gen yon dam ki te rele Nawomi toujou. Mwen m konn non yo mwen menm, tout se moun ki te vin anndan, bèl moun. E sòlda m met veye yo a, m di sòlda yo si nou manyen moun sa, m ap tiye nou. Sou pouvwa pa m nan, moun pa ka di m fè. Bon dayè mwen menm, kadejak m pa t ap janm ka fè kadejak. Pase m se nèg ki renmen koze ak moun. Pase lè w koze avèk moun nan, opwen de yon mwa, de mwa, sansasyon an plis, plis, plis mache, li vin pote yo anvi. Se menm anvi sa a ki pral pote yon vini. Lapè Bondye avè nou, eskize m. Li pral pote yon vini. Ebyen, nan vini sa a, li pral pote w dous tou. Se klè. Men, difè ke w kenbe moun nan, pa gon anvi, Ou ka tou pa menm vini tou. Lapè Bondye avè w, paske fòk nou pale, se pale pou nou pale epi pou nou rive la. Tout moun k ap fè kadejak, Bondye kondane moun sa yo e Leta kondane moun sa yo tou. M pa t konn fè jan de bagay sa yo. E yon moun tou pa ka di pandan m te nan bagay sa, li te konn, li te wè je m frape kay li pou m te al kase yon kay. Non. Djòb mwen se lè yon rele m li voye m vòlè yon machin m ale. E yon moun tou pa ka di sou pouvwa pa m nan tou li yon machin frennen devan l krrrtt! Epi w wè se mwen k desann m kidnape l. Non, yo pran w yo pote w bon mwen. Lè sa m te gentan bòs mwen menm. Pase epòk lè m te malad la, E lè m sot anba maladi a, epi m vin jwenn sa yo rele kidnapin nan. Mwen pa t konn bagay sa. Ebyen se lè m sot anba maladi a tou, m te vin jwenn Manidji anndan tou. Sa se klè pou Manidji m manke mouri. Tèlman m pa vle atis la mouri. On atis aletranje, on ayisyen, tant ke m pa vle misye mouri, e mwen fè misye pa mouri. Yo, tout, gade, tou le gitan fouye pou l mouri. Ahh ok Pran dè prekosyon ansanm avèk moun k ap swiv nou nan lari, pran dè prekosyon avèk moun k ap fè apèl kote nou. Pase depi moun nan ap di wi, mph, yes, Li la. Non. Ah monchè, e pa konsa. Veye moun sa yo. Se pou lapolis fè travay li, pa kite moun fè apèl bò lari, paske se apèl bò lari a k pou mennen w anndan. Èske n tande byen? Èske n tande byen? E kote kidnapin nan sòti? Kidnapin nan sòti nan rayisab. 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 Non. Non, non ansèkle rayisab. N ap pran rayisab. N ap pran malfwa, n ap pran malentansyone, n ap pran tantasyon tou, n ap pran vòlè, n ap pran vis. Sa se klè. A di pou ou sove o jou dènye jou, fò pa gen lanvi sou moun, lanvi sou afè moun. A di, Sa Bondye ba ou a kontante w avè l. Sa Bondye ba ou a kontante w avè l. Depi w wè ou pa kontante w ak sa Bondye ba ou, ebyen la a, ou pral fè jan de bagay sa yo. E m pral di w tou, n ap koupe sitirans lan. Depi w wè ou gon vwazen bò lakay ou, Li pa konn manje aransò. Ou wè vwazen an pa travay, ou wè vwazen an ap touye bèf, rele polis fè polis arete l. Peyi k ap fèt. Peyi k ap fèt. Peyi k ap fèt. Depi w wè vwazen an, ou pa konnen, depi w wè vwazen an pa nan travay, vwazen an, ou wè vwazen an ap achte machin, Fè polis kesyone l. Mwen, te gon moun m te pale nou de li, m wè lapolis touye Jiri Soule. Ay mwen m kote, ay mwen m epi m gitan gen sa, m pa ka pè pèsòn. Paske yo gitan fè m mal depase, m pa ka pè pèsòn la menm. Ou al fè mal ahèt te gade w. Ase mwen m kote m ye a la, e konsyans mwen m ap lave. Mwen te gon moun nou te tiye zye nou sou li. Patajel like abone. Mwen te gon moun nou te touye je nou sou moun sa. M te bay. On founisè li ye tou wi on founisè bal. Humm wè la police te touye je l sou li. Ansèkle sa mwen silvouplè. Lè w wè non pran lè w wè m pral lè w wè map pale avè nou ti kal sa m pral di afè tiktok avè l. Non gon founisè. On nèg. Eske m te konn misye? Misye gon machin ki gen plak dominiken. Misye son gwo patnè nwa. Misye son gwo patnè nwa. Gen yon lè, nèg kòlèg yo te kidnape misye, yo te pote l bon mwen anndan. E yon yo rele dirèk, mesye lage misye, misye se founisè bal li ye. Misye se nèg ki pa ka ret fè yon segond. Enben yo, enben mwen menm m te di misye, bòs la di lage w, m lage w. I di dam nan, depi dam nan pa, dam ki t avè l la, li di dam nan, depi dam nan pale, l ap tiye dam nan. Ti kal sa m pral di a, pran tout ti moso sa fè tiktok avè l. Misye se nèg Fon Payizyen, l rele 5A. Senkap. 5A oswa Senkap? Misye se founisè. Nou pa pran mak Sony pou nou pa pran misye. Misye se nèg Fon Payizyen. Misye gon machin ki gon plak dominiken. Machin nan kouri sou nwa. Kote m te sòti pou m te konnen w. Se la m pral di w la m gen prèv mwen menm. Misye se bon boul grenn Pouchon. Pouchon an nan baz la, Pouchon e chèf bakòp. Avèk Ricky. Pouchon se chèf bakòp. Si Pouchon te kwaze avèk li, li pa t ap antre nan baz. Men fò Bondye fè m wè je l lè m ap ba, mwen menm m ba yo. M pa nan bere pèsonn. Sa se klè. Misye rele, gade mwen, 5 ap. E pou lapolis kesyone misye mwen silvouplè. Se pou lapolis, misye se moun Fonpayizen. Misye gon machin ki gen plak dominiken ladan l. Machin nan pa yon nouvo machin. Si m pa twonpe m, yon fòrènè konsa. Li pa yon machin ane nouvo. Se klè. Si pa gen sitirans pa gen vòlè. Mwen menm ti David m pa ka mouri kankou Jovenel jamè. Lè w ap pale avè m pa di m fè pridan. M gen anpil zanj k ap veye m. Pase vye ti mwen menm m pa ta ka veye tèt mwen pou nèg ki lage dèyè m pou yo tiye m. Sa se klè. Bondye nan syèl la ap veye m. Epi ankò. M gen founisè dlo, moun k ap bay dlo nan ba Joel la pou yo benyen. M gen pou m ba nou l. Pase mwen menm, m pa bezwen enfòmasyon nan men pèsòn, se sa m te konnen m ap bay. Enben, lè ke ou wè ou fin debranche branch anlè yo, ou koupe bounda bra, ou pral tonbe nan rasin bra. M deja di lapolis kiyès pou yo kesyone. E pa kesyone non, 5 ap son nèg ki pou pran prizon menm. Arete, arete l menm paske se nèg, se nèg, se founisè bal li ye. M t ap pale avèk nonm nan Azaèl, li pa t vle tande. Azaèl pa t vle tande jan de bagay sa yo paske li pa t ap ka bay repons. Yes. Sa se klè. Nou tande? 5 kap, nèg Fonparizyen. Misye se founisè bal nan baz 400 Mawozo. Sa se klè m di nou. Mwen, se mwen k te chèf. E mwen k ap di nou bagay. Kote m te konn misye? Kote m te konn sòti? Pou m te konnen l? Ki kote m konn ale? Pou m te konnen w te gen machin? E ki ansyen? Ki sa? Mwen menm, m pran desizyon. Jou mwen menm vin la se manti map bay e pou se pou Bondye fè krache nan bouch mwen al avèm. Kote pou l al avèm. Nonm sa a, nonm sa a, son gwo founisè, yon gwo bra dwat. M tande l te yon ansyen leta. Sa m di a se klè. Gen mwen menm gen nèg lapolis ou wè map m wè map ba nou la. Si nou pa pran yo, 400 mawozo ap toujou, ou konprann? Pase ou pa wè lòt nonm ponp lan, map vin a nou pou nou, lòt nonm ponp lan, lè nik tande m pran rezo, m nik bay Maxone, ou pa wè l gentan lage pye l, m pa konn si l la non mwen menm. Non gen, non gon lòt nonm ankò. Meni, nou gon lòt nonm ankò la ki se lòt nonm ponp lan. Non n kòmanse pa P. M ap vin avè w. N ap, gade, n ap, gade, n ap kòmanse, n ap fè yo respekte moun. Peyi sa a, se peyi, se Bondye nan Jenèz premye, vèsè 3. Li di se pou tè fèt, tè fèt. Li di se pou syèl fèt, syèl fèt. Èske w konprann? Epa li pa t di Adan, fè tè mwen silvouplè. Non, e pa lòm li te di fè tè a, se Bondye t mèt latè. Pa vin la pou vin kanpe sou tè a pou di non ou son pote, ou son poto mitan. M konnen nou menm lapolis la se ti sousou nou ye. E mwen menm, gen anpil nèg m konnen m ta bay. Men fòk mwen gen prèv. Ay di se 5 ap la menm nan, 5 ap yo te pran w. Yo te vin avè w nan tèren an, nan va a, nan tèren an yo te vin avè w. Poukisa y ap pran tout machin 5 ap yo pa pran machin ou? E ou alèz. E pa vre, ou pa ta ka alèz konsa. M pral di w, yo te vin avè w nan tèren Gi a. Nan va a yo te vin avè w. A on dam. E ou rive anndan menm nan menm ou te cho. Ay di, bòs la rele nonm sa se founi. Oh! Se bòs k ap ba nou bal la wi mezanmi, sa nou fè l? Woy mesye, woy eskize m non pa t konnen m retire chapo m sale nonm nan jiskatè. Ale, ale, ale pa rete. Se mwen ki David k ap pale. Nou pa t ap ka renmen m. N ap fè sa k pa bon. La mwen menm, nèg ki 5 ap sa, misye se youn nan moun k ap chache m tou wi. Se youn nan moun reyinyon fèt, èske l ka jwenn mwen? Ebyen vin jwenn mwen non. Vin jwenn mwen. M konnen 5 ap la se yon nèg ki gen non. Se yon nèg ki gen non. Ou mèt te gen non, ou mèt pa t gen non, ou mèt te gen kòb, ou mèt pa t gen kòb. W ap bay kòb la. Kòb la ap manje. E w al bay kòb la, ou ka menm mouri de kòb sa w al bay la. Ou konprann sa m di w la? Paske Bondye p ap pran l nan men w. Sispann fè sa w fè a. Ou se founisè bal k ap sot Sendomeng. Sa se klè. Alò, w ap pran pòz nèg serye ou pa serye. Mwen menm mwen m di nou sa deja. Se bagay, gen bagay nèf fò nou jwenn yo. Ou konprann? Kidnapin nan, li gen baz. M tande yo wi, e gen moun ki t ap di misye pa nan bagay moun. M pral di w, gen zak sal yon moun ap mennen. Moun pa ka konnen l. Gen de sitwayen k ap mennen yon zak sal. Li pa vle popilasyon an konnen non.